ta présence, pleine paix soutenue par ta main, pleine paix gardée par ta puissance, pleine Seyè, tanpri, ou menm ki gen tout pouvwa, Seyè, pa vire do ban nou. Pa vire do chak Seyè Dye ba moun k ap soufri yo. Gen moun chak Seyè Dye, dlo nan je yo pa janm seche. Yo toujou chak Seyè Dye, gen yon bagay k ap ravaje tout zantray yo, Seyè, tanpri mon Dye. Ou va tande kri nou k ap rele w. Ou va tande kri chak Seyè Dye, chak fidèl oditè nan lè sa, Bondye. Pafwa Seyè, nou pa ka dòmi. N ap kriye, n ap rele. Nou tèlman chak Seyè Dye boulvèse. Nou pa ka manje, Bondye. Nou pèdi gou bouch nou chak Seyè. Seyè, ou menm ki te konn tande David k ap rele w lòske l kache nan twou wòch, lòske chak Seyè Dye David nan twou gwòt yo, Seyè, ou te konn tande l, Bondye. Se nan optik sa, chak Seyè Dye, aswè a, n ap sipliye w, Bondye. N ap mande w, chak Seyè Dye, pou jete yon rega, Seyè Dye, sou lavi nou, Bondye. Seyè, ou konn fè l, ou abitye fè l deja. Ou va fè l pou nou, Bondye. Nou konte chak Seyè Dye sou konpasyon e mizerikòd ou, Bondye. Wi, chak Seyè Dye, gen fidèl oditè k ap koute nou nan lè sa. A minwi sa, Bondye, gen nan yo k ap soufri. Gen nan yo, chak Seyè Dye, ki gon maladi. Gen nan yo, Bondye, se yon fyèv nan zo ke yo genyen. Men, gen nan yo tou pafwa konn vle kite sa. Men Seyè, ou va pale avèk yo, yo va repran kouraj ankò, Bondye. Nan minit sa, ou menm ki gon doulè nan zo, ou menm ki santi ou pèdi tout espwa. Gen moun nan lè sa ki santi lavi a pa gen sans pou yo ankò. Paske gen yon doktè ki di yo lavi yo pa la pou lontan. Men sa ke doktè di, se pa li Bondye di. Ou menm zanmi fidèl oditè k ap koute m nan lè sa, reprann kouraj ankò. Reprann fòs ankò nan Bondye. E ou va pran pawòl lan, pawòl lan gen vi ladan. Ou va pran pawòl lan, ou va li l, ou va medite l jou e nwi. Konsa, lafwa w va ogmante. Konsa, ou va rekonsilye ak Bondye ankò. Ou menm a minwi sa ki santi w boulvèse, ki santi lavi an ta pa gen sans pou ou ankò, ki santi lavi an ta sanble fini pou ou, ou santi w pèdi gou lavi. Men fè Bondye konfyans non. Reprann fòs non. Bondye toujou la pou l kapab pote sekou a tout kè repantan. Ou menm ki te kite pye Bondye, ki te ale lwen de la prezans de Dye. Ou menm ki te gentan pati deja, ki te gentan menm kite sa, ki te voye wè pou ou. Ou wè bagay yo toujou ale menmman, parèyman, pa gen chanjman. Retounen vin jwenn Bondye. Retounen vin jwenn Bondye. Ou menm ki doktè demisyone, bòkò ki sou ou an demisyone. Men, pote rès lan bay Bondye. Li pa gen pwoblèm, l ap resevwa l. Bondye abitye resisite moun mouri deja. Li abitye fè l. Ou menm ki malad, Bondye ka geri w. Li ka ba w lavi ankò. Ou menm ki santi w sèl, ou pa gen pèsòn. Retounen, vin jwenn Bondye. Òm 38 an, li bò pisin nan, li pa gen pèsòn pou ki lage l nan pisin nan. Labib di, a chak fwa pisin nan ajite, gen yon zanj ki desann nan pisin nan. Dèke zanj lan desann nan pisin nan, epi yon moun ki malad, li lage kò l nan pisin nan, epi li jwenn gerizon, wi. Li jwenn gerizon. Men, òm sa a, òm bwate sa a, li pa t gen pèsonn non pou ki te lage l nan pisin nan. Men Dye te wè doulè l, li te wè konpasyon l, li te wè kòman ke li pa gen pèsonn, li te sanzabri. Men Jezikri te parèt, li te jwenn lavi, li te jwenn fòs, li te jwenn gerizon. Men ou menm ki santi nan vi an, ou santi w sèl. Ou pa gen moun k ap bakòp ou. Gen de moun ki ap soufri paske li gen yon maladi, li pa gen kòb pou l wè yon doktè. Men fè Bondye konfyans nan lè sa. Aprann konte sou Bondye. Aprann fè Bondye konfyans. Depi prezans Bondye antre nan lavi w, wi, maladi kaba. Depi prezans Bondye nan lavi w, pa gen anyen k ka kanpe anfas prezans Bondye. Fè Bondye konfyans sèvitè. Fè Bondye konfyans. A minui sa, pandan ke nou pral lapriyè, n ap di w fè Bondye konfyans. Konte sou byenfè Bondye yo. Konte sou pwomès Bondye. Ou menm ki san sekou, vin jwenn Bondye. Ou menm ki santi ou pèdi gou lavi an, ou menm ki santi ou pa gen pèsòn, vin jwenn Bondye a minui sa. E nou konnen deja nan lè sa, se lè kote ke gen anpil ekspedisyon k ap fèt. E nou konnen nan lè sa, se lè kote ke nan Persil yo, gen anpil konplo k ap fèt kont kretyen vivan yo. Men ou menm, ou menm menm avè m adrese m aswè a, retounen vin jwenn Bondye. Vin jwenn Bondye. Pa tann ti souf la koupe pou vin jwenn Bondye. Paske aprè lamò vyen le jijman. Aprè lamò pa gen repantans ankò, men se konnya menm ou ka repanti. Se konnya menm pandan w ap soufri an. Se konnya menm pandan w pa gen pèsòn nan. Vin jwenn Bondye. Wi Bondye lòske l nan lavi w, li p ap kite w wont zanmi m. Vin fè yon eksperyans a Bondye. Ou menm ki santi w bouke, ou dekouraje. O wi, ou tèlman depanse kay ougan, ou tèlman depanse kay bòkò. Wi, ou pa gen lajan ankò. O, pòdyab. Si Letènèl n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence. Konbyen moun k ap di sa, si Bondye pa t la pou te sekouri l, lè konsa l te vwayaje deja, lè konsa l t ale deja, lè konsa li pa t egziste deja, lè konsa menm zo l pa t bon pou te fè bouton. Gen moun k ap dòmi epi yo pa leve. Lòske madanm nan li pase men l, li wè mari an gentan rèd. Pafwa, wi, madanm nan ap dòmi, epi mesye a reveye, li pase men l sou madanm nan, epi li wè madanm nan gentan rèd deja. Gen de moun, pandan ke yo nan dòmi, y ap mennen yon batay. Men nan batay sa ke y ap mennen an, akoz yon batay yo pèdi nan dòmi an, epi maten, nan maten yo leve, yo jwenn moun sa, li kadav deja, li ale deja. Gen yon sèvitè, pandan ke li t ap dòmi, epi se konsa li wè ke li pran yon prazon. Li pran, li wè gen yon moun ki vin ofri l yon manje. Men nan manje sa moun nan vin ofri l lan, li wè li manje. Men la menm li fin manje manje an, epi se konsa li santi ke l gon doulè. Li santi ke trip li ap koupe. Men je l vin klè, pandan je l klè vrèman, li leve ak tout doulè lan. L ap plenn, l ap rele. L ap rele vwazinaj pote l sekou. Tout moun nan zòn nan tande misye k ap kriye, misye k ap rele, misye ki mare vant li avèk yon doulè. Men, tout moun ap mande kisa w genyen, kisa w genyen frè entèl? Moun nan kay la ki te dòmi ansanm avèk li ap di kisa w genyen? Li pa menm jwenn tan pou l kapab eksplike kisa l genyen. Ebyen, se konsa. Misye ap soufri avèk yon doulè, l ap plenn li pa ka pale. Byen, lè l resi pale an, li di se yon sonj ke l ye. Gen yon moun ki ofri l yon manje. Depi l fin manje manje an, rès manje a kale vè. Ebyen, leve l leve, li gen yon doulè li pa ka sipòte, l ap kriye, dlo nan zye l. Ebyen, se konsa, gen demagoji k ap fèt pou yo wè kòman ke li te kapab vomi prazon sa a. Ebyen, m vin di w jodi a, ou menm k ap tande m, w ap mennen yon batay kont yon ènmi ke w pa wè. Ènmi sa a, li la nan travay la. Ènmi sa a, li la patou kote w pase. Li la pandan ke w ap dòmi, nan moman somèy ou a. Li la, li la, li pa dòmi, l ap frape. Men m ap di w, gon bon zanmi ki la, ki avèk ou, k ap voye je sou ou, menm ke w ap dòmi, li toujou la. Li toujou la ap voye je sou ou, paske li menm li pa janm dòmi. E li di l avèk ou jisko dènye randevou. A minwi sa, pandan ke nou pral lapriyè, nou pral lapriyè, nou pral prezante nou devan Bondye, ou menm ki san sekou, ou menm ki san zespwa, ou pral aprann a deklare de pawòl ki trè fò nan lavi ou. Wi, ou menm ki santi ke vi an pa gen sans pou ou, o, ou menm ki santi ke tout bagay prale nwa pou ou, prale mal pou ou, se byen le moman pou jwenn ak Bondye, pou pale avèk li, pou koze avèk li a minwi sa, pou chèche sekou danwo, paske a minwi gen anpil ekspedisyon, gen anpil kote, kote y ap site non w, men lè w dòmi avèk yon espri de priyè, lè y ap site non w yo pa wè w, lè yo rele w nan tab tounant lan yo pa kapab wè w, paske w kache nan Bondye. Wi, beni swa Letènèl. O wi, louwe swa Letènèl, ala ou gran Senyè. Nou beni non w, le gran Dye dè dye, Yeshua Mashiach, Nou beni non'w chak Seyè. Nou beni non'w chak Seyè Dye pou chak fidèl oditè nan lè sa ke w ap touche. Mwen beni non'w chak Seyè Dye pou chak fanm ansent Bondye ke ènmi an gen plan sou lavi yo Bondye. Nou beni non'w chak Seyè Dye pou viktwa ke w pral ba yo chak Seyè Dye. Mwen beni non'w chak Seyè Dye paske w ap rantre chak Seyè Dye wa dè wa nan lopital yo, w ap bay gerizon Bondye a moun k ap soufri yo. O wi chak Seyè Dye gen moun son lamen monte men l ap anfle Bondye, gen moun tou son pye k ap anfle Bondye dans le nom de Jésus. Seyè m mande w Bondye tanpri fè gras Bondye, ou va touche yo Bondye, ou va pote lavi pou yo Bondye. Gen moun k ap soufri Bondye, gen moun k ap soufri ki pa gen pèsòn Bondye, menm jan chak Seyè Dye, òm 38 an pa t gen pèsòn nan wa dè wa, men chak Seyè Dye ou te parèt, dèke w te parèt chak Seyè Dye te gen lapè, te gen lapè nan lespri l, lapè nan nanm li, lapè nan tout kò l chak Seyè Dye. N ap mande w Bondye nan lè sa, pote lapè Bondye nan kò chak moun k ap soufri la, pote lapè chak Seyè Dye nan mezon wa dè wa kote ke, kote gen maladi nan mezon yo Bondye, kote moun ap kriye Bondye, gen moun nan lè sa ki mare zantray yo, o wi ki mare zantray yo, o wi paske lanmò rantre Bondye, trip yo ap koupe, yo santi yo san zespwa Bondye, tanpri al touche yo chak Seyè Dye, dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus Seyè Dye, o wi nou deklare ke tout fòs fènwa ki te kanpe kont lavi yo aswè a disparèt o non de Jezi. Mwen deklare sou lavi yo aswè a se pou limyè Bondye a blayi sou lavi yo, sou chemen yo o non de Jezi. Mwen deklare se pou Bondye vivan, Bondye gen tout pouvwa, Bondye ki fè syèl ak tè an, Bondye pèp Izrayèl lan, Bondye Jakòb la, o wi ki gen solisyon tout pwoblèm nan, o non de Jezi, ke l pote solisyon nan pwoblèm ke ou ye a, o non de Jezi. Wi, mwen deklare aswè a, a minwi sa m deklare, se pou Bondye voye zanj li vizite w aswè a e touche w, o non de Jezi. Wi, ou menm ki te gen yon doulè, ou menm ki te gen yon randevou lopital, o non de Jezi, ke Bondye touche w aswè a, dans le nom de Jésus, o non de Jezi, ke gon temwanyaj ki bay. Wi, aprè w fin tande priyè sa, ke gon temwanyaj ki bay dans le nom de Jésus, Seyè, o non de Jezi, m mande w, o non de Jezi, touche Bondye, touche chak moun k ap tande nou nan lè sa, Bondye, touche yo, Bondye, rantre nan lopital yo, Bondye, rantre nan lopital yo, chak Seyè Dye, moun wa dè wa, wa dè wa ki pa gen pèsòn yo, Bondye, ou va touche yo, chak Seyè Dye. Yon jou m sonje, m t ale lopital Bènamiz, gon mesye, tout grenn je l sòti tonbe deyò. Lè m al pale avèk li, li di, e paske l pa gen kòb, li pa gen kòb ki fè ke l konsa. Sa te fè m mal. Men m te ankò timoun, m pa t gen mwayen pou m te ka pote l sekou. Seyè, tanpri, ou va touche jan de moun sa yo ki san sekou, Bondye, ki abandone, Bondye. Ou va touche yo chak, Seyè Dye, dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus, nou konte sou ou. Amèn, amèn. Wi, nou konte sou ou. Amèn, glwa. Nou konte sou ou. Nou konte sou ou. Se pou Bondye ke tout pouvwa kapab touche yo. Touche yo dans le nom de Jésus. Amèn, amèn. Amèn. Se te emisyon Source de vie, l'heure à la prière. Randevou an kase pou demen swa. Ou menm ki santi ke ou touche, ou menm ki santi ke pawòl Bondye a li touche ou, ou menm ki santi ke lapriyè sa rive sou nanm ou, pote yon solisyon nan pwoblèm ke ou ye an, ou va pataje l a yon lòt frè, ou va ankouraje yon lòt moun beni avèk nou dans le nom de Jésus. Ke Bondye beni ou,